E Kata, se yon plezi aswè a ansanm avèk ou. E Kata, kòman w ye brother pa m? Coach Kenol Production, e ou li ye, m salye w, epi bon, m salye tout moun ki pral gade nou yo la, nou anfòm menn. Bon, kòman eta sante Gabèl ye? Trè byen, e gras a Dye, e djaz la, ou fenk sot wè l la, ou fenk sot wè jan ke djaz la ap jwe la nan The Cats, anpil moun ap danse, djaz la ap have fun, e bon, nou fenk fini la, Zenglen pral monte, so, se jis pou m di w ke djaz la anfòm. E nou nan fen dane, èske albòm nan kilè finalman sa tout moun ap tann nan, kòman sa ye? Pale nou de sa. Albòm nan se pou fen janvye, debi fevriye si pa gen enkonvenyan. Paske dèfwa ou konn prepare pou lage epi gon bagay, epi ou konnen djaz la gen yon manadjè ki rele Patrick Fab ki konnen sa k rele estrateji nan kesyon e bay mizik bagay sa yo. So, nou menm nou travay pou ke nou lage lè ke m sot di w lan, e ki se fen janvye, debi fevriye. E depi tout bagay nòmal, nòmal. Paske nou sanse, m ka di w la, nou a 90 pousan fini. 90 pousan fini. Èske ap gen atis envite sou albòm sa? Oh wi, chaje, chaje. E se, pou m byen di w, se de moun ki poko janm featuring avèk Gabèl deja. E m panse ke albòm sa, w ap jwenn at least on 5 a 6 atis k ap featuring sou li. Ban m 2 sèlman. Non, e pa jodi a. E pa kounye a, li twò bonè, li bonè. Li bonè. Li bonè. Non, m poko. Li bonè. Kata, gen anpil albòm ki sòti la, èske Kata antanke atis tande albòm yo? Te mèt se yon gwoup evanjelik ki lage yon albòm, m tande l. Sa vle di, depi albòm nan sòti, mwen menm, mwen toujou achte l, m tande l. E m ka di w, biznis nou an tèlman bèl nan moman an la, sèl bagay ki ban m pwoblèm, se paske Ayiti fèmen. Wè, si Ayiti te open jan l te ye avan 2019, brother, Ayiti t ap bèl e djaz yo, atis yo t ap kontan anpil. Paske gen anpil pwodiksyon, bèl pwodiksyon ki sòti, ki pa fè sa yo sipoze fè, se akoz de Ayiti ki fèmen an. Petèt dèfwa gen mizisyen ki pa pale l, e gen medya ki pa pale l, men se Ayiti. Nou se, kisa n ap jwe, se mizik ayisyèn. So, lè ou lage yon albòm, benediksyon an se Ayiti pou w al pran l. Gabèl, e ki gen 16 an, e se Ayiti ki fè Gabèl avèk albòm Gon Jan Pou Ye an. Lè nou lage albòm sa a, nou desann Ayiti, nou fè ravaj, epi siyal la voye dans le monde entier, epi pwomotè tout kote, Lèzantiy, Pari, Kanada, Etazini ap rele nou. So, yeah, m tande tout albòm ki sòti yo la, so far so good, tout moun ap fè bèl pwodiksyon, e nou pa ka plenyen de kenn djaz, de kenn atis, paske tout atis yo, tout djaz yo, pran san yo, yo pran tan yo, pou yo lage bèl pwodiksyon. Kata, ou pa medsen, men si m ta mande w kòman eta de sante konpa dirèk la nan moman sa, kisa w t ap di m? Bon, konpa dirèk la trè anfòm, sof ke Ayiti ki fèmen an, met on ti pwoblèm tou piti, ou konprann, si Ayiti te ouvri la, brother, m p ap ba w manti, konpa dirèk la t ap bèl, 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 pli bèl ke jamè. Ann retounen nan Gabèl, albòm nan ou di m fen janvye, mi fevriye. E konbyen mizik k ap sou albòm sa? E jiska prezan nou poko 100 pou 100 chita sou sa. E men m ka di w li p ap depase 12, li p ap depase 13. Ok, ok. On mesaj pou fanatik Gabèl yo, se kisa l t ap ye Gabèl? Ret tann nou, n ap vini. E ou konnen Gabèl se yonn nan djaz ki lage albòm ni chak 2 zan, 3 zan maksimòm. So, ret tann nou, nou prèske fini. N ap vini, ret tann nou.